E nou anfòm, Dani, Info 9, e nou la n ap frape. Donk, nou konnen gen yon maladi k ap fè aktyalite deyò a, se kowonaviris. E fè yon ti pale nou de viris sa, silvouplè. Kowonaviris se yon fanmi ki genyen plizyè viris ladan l. Ladan yo genyen, yo bay prèske sanse menm sentom avèk nemoni. Sa vle di, se yon viris k al ba w pwoblèm respiratwa, k al ba w maladi respiratwa. Men, maladi respiratwa sa yo sanble avèk nemoni. E yo jwenn kowonaviris prensipalman nouvèl kowonaviris 2019 la, yo jwenn souch la nan peyi Lachin, nan yon vil ki rele Wuhan. Ebyen, se la yo jwenn li. E de la etan, ebyen, li kòmanse pwopaje nan mond lan. E te jwenn plizyè ka. E aktyèlman la, prèske gen 12 peyi ki gentan atrape viris la. Genyen plis ke 175 moun ki gentan mouri avèk maladi sa ki se kowonaviris la. Kòman yon moun kapab atrape kowonaviris? Nòmalman, mwayen transmisyon an se swa ou an kontak avèk moun nan, oubyen ou kapab non sèlman an kontak avèk moun nan dirèk dirèk, konsa tou ou kapab se objè moun nan touche ke w touche tou, oubyen l kapab se moun nan touse oubyen etènye epi gen sekresyon ki sòti ki rele goutlèt, ebyen ou respire l, ebyen kapab fè ke ou transmèt maladi a. Oubyen nan ka kontrè, li konn se yon vyann ke ou manje, swa bèt la te kontamine epi ou manje vyann bèt la epi ou kapab atrape avèk maladi ki se kowonaviris la, e prensipalman nouvèl kowonaviris 2019. Bon, ki jan de efè kowonaviris kapab fè sou yon moun? Bon, nòmalman, si yon moun genyen viris la, ebyen, nan lè ke li pral manifeste a, se ke moun sa a, l ap ba li plizyè sentom, l ap ba l tous, l ap ba l fyèv, l ap ba l kò fè mal, l ap ba l tèt fè mal, l ap fè l fatige, e li menm ka ba w pwoblèm dijestif, swa dyare oubyen vomisman kèlkonk, li ka ba w pwoblèm dijestif. Men, se sa yo prensipalman ke moun nan li menm li ka pwovoke kay moun nan. Bon, kòman sa ye o nivo de zanmi lasante, poukwa pa nou menm medsen an Ayiti, yon fason ke pou nou kapab pèmèt maladi sa pa rantre nan peyi a? Bon, nou pa ka di se zanmi lasante non, n ap pale de ministè de la sante piblik. Ok, ministè de la sante piblik yo menm yo kapab, ki se MSPP, kapab pran mezi prevantiv epi ansanm avèk sant epidemyolojik kapab pran de mezi pou ke yo ka anpeche maladi antre. Kòman? Se tout moun ki antre sot nan peyi sa yo ki gen maladi a, paske nou gen 12 peyi ki gen maladi a, tout moun ki soti nan peyi sa yo, moun sa yo ta sipoze mete yo an izòlman. Yo mete moun sa yo an izòlman, epi pou yo kapab gade èske moun sa a 14 jou si li pa prezante sin ak sentòm. Si li pa prezante kenn sin, ebyen moun sa a ou libere l, men si l prezante, lè sa a ou pral dèyè fè prizanchay pou maladi a. Byen ke maladi a li pa gen yon tretman, men yo alarechèch de vaksen pou yo wè si yo kapab kontrekare viris la ki se kowonaviris la. Ben, yon mesaj pou moun k ap gade yo, pou yo pa atrape maladi sa. Ebyen, mesaj la se kisa l ye, se lave men nou souvan. Nan lave men nou souvan oubyen nou ka itilize nenpòt pwodui alkolize ki gen alkòl, nou ka itilize l. Oubyen lòt bagay ke nou kapab fè, evite kote moun ki ap touse, pa oubyen evite foul moun tou, evite an kontak avèk moun ki gen grip, ki gen fyèv. Epi, lòt bagay ke nou kapab fè ki vrèman enpòtan nan ka de kowonaviris la, se si ke ou santi nenpòt bagay, ou ale kay doktè pou kapab dyagnostike w. Ok? Paske sa yo se mwayen de prevansyon ke ou kapab fè an ka de kowonaviris. Mèsi. Mèsi, Dany Info 9.